moun, si w apèn branche, w ap swiv emisyon Sosyete sou KJTV Chanèl 9 ou nan ribrik Conseil du jour. Jodi an nou pral pale de divòs. Ann di ke 2 moun ki ansanm, e ke moun sa yo swa lanmou oubyen yon enterè kèlkonk fè ke yo deside yo marye. Maryaj sa a, li ka dire tout lavi, konsa tou, maryaj lan kapab pa fè long feu, malerezman. Men kisa ki ka fè 2 moun sa yo deside divòse? Gen plizyè rezon ki ka fè 2 moun sa yo divòse. Kapab se yon pwoblèm de denfidelite, pa egzanp. Ann di ke nèg la konnen madanm li ap twonpe l, li deside l divòse. Fi a konnen mari l ap twonpe l, li deside li divòse. Konsa tou, kapab se yon pwoblèm denkonpatibilite de karaktè. Moun yo konn tèlman prese pou yo marye, laj gentan ap moute sou tèt yo daprè yo, oubyen zanmi yo, yo gen 2 zanmi, 3 zanmi ki gentan marye, donk yo menm yo tèlman prese pou yo marye, yo pa pran tan pou yo konnen moun nan. E se aprè lè yo fin marye, lè sa a, yo pral konnen ke yo gen pwoblèm de konpatibilite de karaktè. Donk pou sa, yo konn deside divòse. Konsa tou, konn se presyon fanmi, ann di ke fi a tonbe l ansent, enben, presyon fanmi, presyon legliz konn fè 2 moun sa yo, yo kouri marye. Men se lè yo rive nan kay lan, se lè sa yo pral konnen ki pwoblèm X te genyen, ki pwoblèm Y te genyen, donk yo vin konprann ke, yo vin wè ke yo pa ka viv, epi yo deside divòse. Konsa tou, kapab se yon pwoblèm ekonomik ki fè yo divòse. Ann di ke 2 moun yo t ap travay, toulè 2 pèdi travay yo malerezman, donk, bagay yo vin pa bon ankò, yo deside divòse. Oubyen si se nèg la sèlman ki t ap travay, nèg la pèdi travay li, oubyen si se fi an sèlman tou ki t ap travay, fi an pèdi travay li, donk vin gen pwoblèm grangou nan kay lan, yo pa ka reponn avèk bezwen fwaye an, epi yo deside divòse. Èske divòs lan konn toujou meyè solisyon an? Bon, sa pral depan, sa depan de koup lan, sa depan de pwoblèm ki genyen an. Paske yon moun konn kanpe deyò, l ap gade de moun ki marye, epi li wè moun yo divòse, epi li menm l ap di, bon, yo te ka ranje sa. Yo te ka jwenn yon solisyon, yo pa t oblije rive jiske la. Men pa bliye se gade w ap gade. Ou pa konnen sa y ap viv. Ou pa konnen kòman y ap viv. Ou pa lakay yo, ou pa konn sa k ap pase. Donk li toujou mye pou pa bay avi w si w pa si de pwoblèm ke yo genyen an, anfèt, si de pwoblèm ke moun yo ap viv lan avan w bay avi pa w. Ou te konnen ke gen yon moun ou gen nan vi w, moun sa ka mennaj ou, men l pa ka mari w? Moun sa ka mennaj ou, men l pa ka madanm ou? Byen si! Gen yon moun ou gen nan vi w, ou konnen trè byen ke moun sa l pa ka papa pitit ou. Li ou pa ka rantre legliz ansanm avè l. Ou konnen trè byen ke fanm sa, li pa ka manman pitit ou. Ou pa ka rantre legliz ansanm avè l. Men, gen de ka k konn prezante kote yon timoun vin mete pye nan jan de relasyon sa yo. Lè sa, done yo oblije chanje. Gen de ka kote de moun yo oblije marye. Oubyen tou yo konn plase, plase sa vle di yo nan kay ansanm, men yo pa marye. Men nan ka kote ou oblije marye a, fòk ou si ke maryaj sa ke w oblije fè an, gen anpil chans pou w divòse par la suite. Èske nou ka mande yon moun ki pa ere nan maryaj li pou l rete la? Non. Men èske n ap mande yon moun tou ki, èske nou ka mande yon moun tou pou li kouri sou premye pwoblèm ke l, pou premye pwoblèm ke l jwenn nan koup li, nan maryaj li? Non. Pwoblèm ap toujou la, w ap toujou jwenn pwoblèm nan relasyon yo. Dayè, kou youn fini, yon lòt parèt. Kou youn fini, yon lòt parèt. Pafwa ou konn poko menm fin rezoud yon pwoblèm, yon lòt gentan vini. Donk se degaje w, mete fanm sou ou, mete gason sou ou pou w jere maryaj ou, pou w goumen, pou w batay. E, pa gen garanti ke w ap toujou genyen batay sa yo lè ou fè yo. Donk, lè ou rive ou tonbe an, degaje w kouri leve, epi kriye ann avan. Men, Si tout sa w fè, tout sa w eseye, ou wè tout bon ke sa pa ka mache, desizyon final la, se nan men w li ye. Men m ap di w yon grenn bagay. Ou gen yon sèl vi. E w ap viv li yon sèl fwa. Donk ou gen dwa pou w deside kòman ou vle viv vi sa, a kiyès ou vle viv li. Ou gen dwa pou chwazi ere nan grenn vi sa ke w genyen an, ke w ap viv lan. Mèsi paske w t ap gade ribrik Conseil du jour. M ap envite w pou w rete sou Kajou TV pou rès pwogramasyon an.